Perik. Retire perik lan. Jodi an, m vin avèk yon ti vlog. M sot fè cheve m. M met yon ti pèmanan. M fè yon ti chou nan tèt lan pou fèt mari m. E paske fanm, li pa renmen fanm ni avèk perik. Wi! Perik lan sa, paske m te gentan retire grèf lan, m pa t vle, m te vle pran cheve an. Pou m te kite cheve an pran lè, pou m te ka met pèmanan lan e jodi an. So, perik sa, e pa t renmen perik lan menm. Anyway guys, m kontan jodi an paske se fèt moun Bondye chwazi, ki te chwazi pou mwen. Se li menm, se a e pa m, pa m, pa m, pa m. Ye sa e pou mwen, ye sa e pa m pa vòlè, sa e mari pa m. Se pou mwen li ye. So, m ap mennen nou avè m. N ap al fete fèt li ansanm avè m. Paske se fanmi Popo nou ye. Fò nou ay manje, fò nou ay pran plezi ansanm ak Popo, right? Fò nou ay pran plezi ansanm ak Popo. So, fèt li se jodi an, like, sa, m kwè ane sa fèt, ane sa fè m plis vle. Ay, nou te konn Ay nan klèb bay sa yo. Nou pa fè sa. E ane sa paske mari m pa t sipoze la e fete fèt li jodi an paske e 17 janvye nan fèt pitit mwen, nan fèt ti pitit mwen an 2 zan, li te fè yon gwo aksidan, aksidan te vrèman grav e sèl mwen menm ak Bondye ki konnen jan m te santi m paske machin nan kraze, mari m te kanpe e jan m, lè li rele m li fè aksidan. Se jis kriye m kriye, m pa konn sa pou m fè. Paske jan m wè machin nan tonbe nan yon tou, m wè mari m pa gen anyen, m di I like, se sèl Bondye ki konnen e ki kontan m kontan, m vle fete ak mari m, m vle fè pran plezi, m vle pou l jwi vi l, pou m vle moutre l m renmen, paske ou pa konn kilè, ou pa konn kilè, ou pa konn kilè ou ka, nou ka, youn nan nou ka mouri, paske lè m te vini nan, lè yo rele m nan aksidan, paske e se fèt youn nan pitit nou yo, e pi piti an Skyla, li t ap gen 2 zan. Fè yon ti fèt pou li, se yon gwo fèt, yon get together. E pandan n ap kondi pou n ale lakay nou, m te kondi machin pa m, li te kondi pa l, machin pa li. Kounye a pandan m rive anvan l, lè li rele m, li di konsa, baby, m fè aksidan. So, lè m rive nan aksidan, kounye a m mete timoun yo lakay, apre sa m tounen sou I-95 lan, m pa konn expressway, I-95, jan m, se konsa yo di. So, lè m rive nan I-95 lan, jan m wè machin nan, m tonbe kriye paske m pa konnen si m potko wè Michelet, m potko wè mari m nan. So, e lè m wè machin nan anba, m just, m leve, m just pete kriye paske m pa konnen. Se lè m wè Michelet, m di, oh my God. Se lè sa m, like, se lè sa m plis vin wè enpòtans. Aksidan sa vin ouvè je m tou. And then, nou vin plis konekte. Nou te konn gen ti pwoblèm, diskisyon. But nou vin wè sa yo pa enpòtan. Because se tan n ap pèdi, nou konnen nou renmen lòt. M renmen mari m, li renmen m. Poukisa nou menm n ap fè diskisyon pou kenenpòt bagay yon moun rele nou, nou di n ap fè diskisyon. Kenenpòt bagay yon moun di, nou ap fè diskisyon. So, nou oblije di konsa, an nou viv vi pitit pa nou, avèk vi nou, paske nou pa konn lè, nou pa konn ki lè youn nan nou ka mouri, paske tout moun ap mouri, gon lè pou tout moun mouri, men m pa ta renmen pou se sa m vin chonje, se diskisyon, se bagay yo pa vin enpòtans pou mwen, paske depi m vin gen 30 an, ou konnen lè ou di lè w gen 30 an, gen de bagay ou pa t konn panse, ou vin panse. So, depi m vin 30 an, m pa konn si te Bondye ki ouvè je m, ban m, like, anpil bagay vin, m vin plis, vin mati, m vin plis panse anvan m fè yon bagay, e m vin panse tou, m vin konnen, e m vin, je m ouvè, m pa konnen, je m ouvè, paske m wè enpòtans moun, m konn ki moun ki renmen m, m bay moun ki renmen m enpòtans, m ba yo, paske ou pa konn ki lè, ou pa konn ki lè, ou pa konn ki lè, paske si w pa di moun nan I love you kounye a, lè l mouri, ou menm si w ta di moun nan I love you, li gentan mouri. So, se pou sa, m vin, tan mwen, m bay moun ki ban m enpòtans tan m, m bay moun ki renmen m tan m, paske m pa konn ki lè moun m renmen tan m, paske ou pa konn ki lè moun sa ta mouri, and then ou menm ap pèdi tan avèk moun ki pa renmen w. E moun ki renmen w lan la, and then l ap, ou pa ka bay love lan, se lè l mouri w a bay love lan. Se poutèt sa, jodi an, se fèt mari m, m renmen mari m amò, nou renmen. Depi nou timoun, m te 14 an, m ta bay 15 an lè nou te renmen. Kounye a, m 30 an, m di Bondye mèsi, li chwazi, se li menm li chwazi. Gen mistake nou fè pandan nou te ansanm, pandan nou te, ou pa konprann? Gen bagay ki pase, but se, nou toujou la, because se moun sa Bondye te chwazi pou mwen, e se moun mwen menm li te chwazi pou li. So, guys, mwen pral achte yon ti kado pou li. M ap gade si m ka vin avè nou tou pou nou ka wè ki kado m pote pou li. M ap bay bay. So, anyway, guys, please abone channel lan si nou poko abone l. Antre nan fanmi Popo an. Paske pou mwen menm, Popo vrèman real. Pa gen anyen Popo pa fè ki vrèman, ki fake. M pa renmen fake, m pa renmen fake people around me. M pa renmen fake moun ki, like, m pa renmen fake menm. Ou pa konprann? So, antre nan fanmi Popo an, silvouplè. Antre nan fanmi Popo an. An nou ale, an nou rete branche pou Popo ap fè makeup, l ap fè zong li pou mari. So, guys, stay tuned, alright? I love you, big papi. Avan m poste, ou konn w gade. Se mari m, se li menm ki manadjè m. Li se manadjè m. Alright, papi, I love you. Timoun yo renmen w amò, and I'm proud of you. Ou try, ou travay di, ou renmen travay. Ou konnen jan m renmen w. And pa gen moun ankò ki ka fè nou gen nan diskisyon. Like, paske menm moun sa yo k ap di sa, se yo menm menm. Shit got me mad. M te vle pale de istwa poukisa nou te nan diskisyon. Paske mwen sa yo pa enpòtan. Bondye delivre mwen fwaye m. M vle fokis nan bon bagay, m pa vle fokis nan bagay, vye bagay ki te pase. Kounye a m vle bay love, m vle bay moun ki love mwen love. M vle bay moun ki love mwen love. Moun mwen renmen tou love. Paske se sa ki enpòtan. So, se pa lè ou mouri, di I love you, I love you. No. So, guys, nou pase anpil mizè nan maryaj nou. Nou pase anpil mizè pandan nou ansanm. But pou m byen di w, ane sa, se 2019 la, se pou nou te ye. Paske nou pa kite okenn moun vin nan fwaye nou. Nou pa nan diskisyon, like, m pa, I stay away from drama, I stay away from, an nou stop pale de sa. M gentan done avèk sa, m fini. So, sa e jou m vle mari m, M vle fete avèk kè kontan paske m te manke pèdi mari m, se sèl mwen menm ak Bondye ki te konnen jan m te santi m lè m te wè mari m nan tou sa. Lè m gade m wè machin nan anba tou an, m wè mari m kanpe la avèk de pye l devan. And then se pa fòt li ankò, se pa fòt li. Li pa t nan prizon, li pa t nan, m di Bondye mèsi, m pa kyè de machin nan. Machin nan te mèt fè pousyè. Bondye bay mari m lavi. Pitit mwen ka gen yon, ka kanpe la avèk papa. E pitit mwen ka toujou ap rele papa. Yo pa toujou rele manman kot papa. Kot papa m, manman m, kot papa m. Paske m pa ta renmen nan sitiyasyon sa. M di Bondye mèsi. Se pou sa, lavi an kout, ou dwe bay tout moun ou renmen love. Like, pran ti tan ou genyen ki, ou konnen nou te pase, tout tan nou pase yo, nou, se, fò di se nou waste li paske nou toujou nan de diskisyon, but ti tan sa, 2019 sa, Bondye ouvè je nou pou nou ranje fwaye nou. Wi guys, kounye a m ay fè makeup mwen. E m ka achte kado pou mari m. So, m ap mennen nou avè m. Rete la, rete branche. E si nou poko abòne chanèl la, antre nan fanmi an. Like videyo, share videyo, kòmante. Mande, m vle pou, e si nou poko swiv mwen sou Instagram, swiv mwen sou Instagram. M gentan mete, m te mete non an nan, timoun mwen yo tou, yo gen YouTube tou. Yo gen YouTube. E nou ka, m ap voye nou pou nou al subscribe. Nan, non an se Team A B A B A B A B S. E li vle di konsa Team ABS. Li vle di konsa Aiden, Aiden, Brianna, Skylar. E Team Aiden, Team Aiden, Brianna and Skylar. So li vle di app. So anyway, and gen yon kouzin mwen tou, li vle fè YouTube. E se avè m te kòmanse fè YouTube lan, but m ap toujou ap pale avè l, epi ouvè YouTube lan. Paske m toujou vle ede fanmi m, like, kasi m toujou vle wè byen pou fanmi m. Paske si fanmi m genyen, tankou, menm si se pa pou mwen, se pa pou mwen ye, but si fanmi m genyen, m santi se mwen menm ki genyen. Si yo ta di, oh, manman m se yon doktè, m pa bezwen yon doktè. Subscribe, abòne chanèl lan, di m sa nou panse de videyo an, lè nou wè videyo. M ap fè makeup mwen kounya, guys. M ap fè makeup. Ok. I pull up on you. A one night vacation, a day with no facial. No cuffing, no time for the love shit. No fake friends, only day one bitches. Oh, I've been waiting all day for a one night vacation. Drink with no chaser. Send the location. Girl, what you trying to make my husband do to me today? Tonight. It's gonna be Nothing that you guys never already do, so. Yeah, but I have to extra work. Yeah, so not, yeah, of course. Extra work. Thing to do is just get him drunk and then boom, you're okay. Yeah. You know, that's what they like. I watched, like, I saw like the picture. It was like this girl, and she was like forcing her boyfriend to drink, and like it was like a bottle of Hennessy. She was just like, keep going, keep drinking, keep drinking. And then like the caption was like, when you're trying to get some Henny dick tonight. And like she was not playing with him. She was like so serious. Like she was like, keep going, keep drinking. She was like you're not going nowhere tonight. You're gonna drink all that. Like she was just like forcing him to keep going. Oh my God. It was so, I was just laughing at that. I was just like, oh my gosh, that's really how it be. Drunk. 'Cause you know, boys don't like to drink. I don't know why. They like to make, like, you need to drink too. So they could kill us. I like, you're not killing me. Like, no, you need to drink too. It's like more fun. This girl try, what you try to do to me? Hello. Let me stop it so you do. When I'm done with it. Keep up with himself in general, you know? Like, you know, these days, like, boys don't like to keep up with themselves. Yeah. I hate that. I like when boy keep up with himself. Okay, well. I just like when a guy keeps up with himself. Girl, he might suck my. He'll be okay. He's gonna be drunk, remember? Oh my goodness, this girl is killing me. Okay. Make sure you're blended. Everything's okay. Just say follow you. Just two. Hi, follow me at Face by Lila on Instagram. Si nou bezwen pou fè makeup pou nou, ale nan Instagram ni, @Lala. Face by Lila. Face by Lala. Si nou nan Miami, Miami Garden, Broward, whatever, pou nou fin fè makeup nou, paske li vrèman cheap. E si nou di se Popo ki voye nou tou, l ap Discount! Discount, tande? Guys, get your makeup done, okay? What are you waiting for? What's my name is. Oh my God..